Hey guys! Pandan lontan, nou menm Ayisyen nan dyaspora a, nou konstwi yon imaj nan tèt fiti dyaspora ayisyen, sa di jèn Ayisyen ki ann Ayiti, k ap ret tann oubyen k ap panse oubyen ki gen ide pou yo vini vwayaje vin nan dyaspora a. Nou montre yo pwodui fini an. Nou pa montre yo pwosès la. Nou montre yo Nissan Patrol nou lwe, Mitsubishi Montero oubyen L200 oubyen Toyota Hilux Pickup ke nou lwe pou n al nan fèt chanpèt jele, pou n al nan fèt chanpèt limonad, pou n al nan fèt Jakmèl. Men nou pa montre yo mizè n pase pou n antre nan yon sòl an janvye, pou n ap leve men sòl la an out. Oubyen nou pa montre yo mizè nou pase, nou antre nan yon sòl, epi manman sòl la sove ak lajan an. Epi nou te pwomèt zanmi nou n ap rantre, nou prete lajan. Nou pa montre yo lè nou retounen isit, nou fin lwe machin, nou fin bwè tafya, nou fin manje sou plaj, epi gwo vant nou men gwosè. Epi nou retounen isit, yo evikte nou nan kay yo. Nou pa montre yo ke lè nou retounen isit, kat de kredi nou tout maxim out, epi n ap peye 10 dola sou yo pa mwa. Epi tout kat de kredi sa yo te an reta sou yo, credit score desann a 500, epi ti kay ou t ap achte a ou pa ka achte l. Nou pa montre yo pwosès la. Nou pa montre yo kalamite yo. Nou pa montre yo traka yo. Epi nou menm ansanm, nou kontribiye a kreye yon jenerasyon de depandan. Se piske bagay yo bon konsa pou nou, nou pa ka di yo non lè yo mande nou 100 dola. N al prete pou n voye 100 dola, epi apre sa, nou pase yon bann tan ap peye 100 dola. Gen nan nou ki voye transfè pou moun ann Ayiti. Se yon debit card nou itilize pou n voye transfè a. Nou konnen trè byen pa gen lajan sou kat la. Nou fin voye 100 dola pou moun nan, Ayiti pran dola 50 pa l la, Western Union pran 5 dola pa l la, epi bank lan pran 35 dola pa l la paske w overdraft. Semèn sa a m gen yon nouvo jèn ayisyen ke m damou. Misye rele Laplanta. W al sou Facebook misye, surprisingly m pa janm follow misye. Semèn sa a m al gade paj la, w ap reyalize ki valè pakou edikasyonèl, ki valè pakou jounalistik, ki valè pakou misye fè. Li mete tout, e ou ka wè se yon nèg ki fyè de edikasyon l. But misye rive nan yon nivo kote l konkli ke bèl rad, bèl kostim ke l t ap mete yo, bèl pawòl yo, se te pwodui fini an li t ap montre. But anndan l, nanm li t ap manje. Pwosès la t ap touye l. And se nèg sa yo m renmen, paske kounye la misye vini, m ap gade, bon mwen menm m tounen ap gade videyo misye, m pa t konn kijan w konekte yon truck. M toujou wè m gen 4, lafè dènyè a m ap di misye sa, m ap di misye m kòmanse ak yon kontenè Chili, kounye a m ap debake avèk 10 kontenè pa mwa Chili. Men youn nan rezon k fè m kòmanse ap poste videyo kontenè m yo toutan, se paske lè m te abite Matisan m konn wè kontenè sou boulva Jean Jacques Dessalines nan ap pase. Men m pa t janm konnen yon moun ki posede kontenè. M ba w garanti, nan 1 an ankò ou mwens, Laplanta ap gen truck pa l. Paske li konn pwosès la, li konn pwodui fini an, e kounye a l pa wont montre nou pwosès la. Mwen menm, m kòmanse Azur Collège. M gen plizyè tan m ap di nou, tande m byen jèn Ayisyen, rezon k fè nou pòv konsa nan kominote a, se paske nou nan biznis de sèvis. Semèn sa se ranpli taks. Nou tout plonje, nou ranpli taks. Of course. Tout ti biznis nou yo gen yon sèl pòt. Se nan ranpli taks. Semèn sa se repare kredi. Tout moun nan repare kredi. Semèn sa se Legal Shield. Tout moun nan Legal Shield. Semèn sa se Malalouka. Tout moun nan Malalouka. M di nou, afè sèvis la, se bagay ki pou ba w maklouklou, ou pa janm fin travay. M reyalize sa nan Azur College. Nou gen etidyan k gradye an 2011 nan Azur College, kounye a, Board of Nursing ap voye mande nou esplikasyon kijan n te edike yo. Ou pa janm fin travay. Bon, m defann yon moun fè m sa ak yon boutèy kola choukoun. Ou fin bwè yon boutèy kola choukoun, ou malad, ou pral lopital. Ou p ap rele Johnson. Ou fin bwè yon boutèy lèt kanasyon, ou malad, ou pral lopital. Ou fin bwè yon boutèy lèt whatever non an, ou gon dyare k pran w, ou pral achte medikaman. Ann kòmanse montre pwosès yo. Ann kòmanse rantre nan pwodui. Chofè kamyon sa yo w wè yo, se de pwodui y ap transpòte. E rezon k fè w wè jèn ayisyen ap kite mizik pou y al kondi kamyon, se paske yo ap transpòte pwodui. E moun k ap vann pwodui yo fè lajan. M swete ke lè n ap nan pwosès truck kamyon yo, mesye, nou kòmanse wè ki pwodui ke n ap transpòte bokou plis. E kounye a pou nou chanje de kondi kamyon pou moun a achte pwodui sa a epi al vann moun ki ap genyen l lan. Ban m repete pou nou. An nou di ke nou wè se air kondisyone moun ap achte. Nou se yon chofè kamyon k ap pote è kondisyone soti Texas ale Virginia. E nou fè pakou la yon fwa pa semèn. Then, an nou fè yon bagay. An n kòmanse gade Lachin ki konpayi ki pwodui è kondisyone. An n kòmanse gade ki konpayi Ozetazini oubyen kote konpayi sa a soti. N 10 nan nou met tèt ansanm kounye la, nou pran youn nou deside kòmanse yon konpayi k ap vann è kondisyone wholesale, paske nou konn moun k ap achte l la, nou konn revandè a, paske nou depoze l pou yo chak jou. So ann fè switch la, ann achte l pou 10 dola, ann vann li pou 15 dola, epi ann montre pwosès la. Mwen menm, ou wè m rilaks sou Azur College, li stab, m rilaks sou li. Sepandan, m fokis sou kola choukoun, m fokis sou malta choukoun, energy drink baton, vann pwodui Chili. Lòt semèn m pral vann pwodui Sendomeng, m pral vann, dayè kola choukoun gentan anrejistre Sendomeng. M pral vann pwodui sa yo Brezil, Kanada, Meksik. Paske tout milat ou wè n ap joure yo, pa gen youn ki nan ranpli income tax, pa gen youn ki nan repare kredi pou nou. Trè ra ou jwenn de twa grenn k ap vann asirans. Tout se sèvis, se pwodui y ap vann. Menm nèg ou wè k gen bank ann Ayiti a, li itilize lajan w lan nan bank lan pou l finanse manje, pou l finanse pwodui. Above all guys, rann mwen yon sèvis. Ann sispann blofe tèt nou. Bagay yo pa osi bèl jan nou ap prezante pwodui fini yo. E si yo bèl tou, montre moun yo pwosès la paske nou chak gen yon kwizin e kwizin lavi a pa janm pwòp. I love you.